Bonswa tout moun kòman nou ye? Maten an mwen pote yon ti videyo pou nou. De kisa m vin pale nou? Nou menm Ayisyèn, Ayisyen nou nan Sendomeng. Pa mwa, pa semèn, ou pa konn ki kantite Ayisyen ki mouri. Ayisyen sa yo mouri, pa gen okenn jistis pou yo. Ou menm ki nan Sendomeng, ban m di nou sa byen. Gen yon jan ou dwa prida tèt ou. Tèt ou, se pa moun k ap siveye l pou ou, se ou menm k ap siveye tèt ou. Lè w pa al travay, ou anndan kay ou, ou fin manje gwo diri, ou fin manje gwo lwil, gwo pra, gwo magi. Kay ou al ki la, gen moun ki al ki lakay. Li gen 2 pòt, li gen yon pòt fè pa deyò. Li gen yon lòt pòt pa anndan. Pa gen pwoblèm. Ou chita lakay ou. M pa di pou fèmen tèt ou nan prizon. Men, pòt fè pa deyò a, ou kapab met yon kle ladan l ou fèmen l. Pòt pa anndan ou kite l ouvè. Mezanmi, Ayisyèn yo gen yon defo. Men se pa tout non. Ayisyèn yo gen yon defo. Lè yo fin manje, yo fè men pil chay mouda yo, tankou se mouda gwo bèf zebi. Yo kite pòt yo gran ouvè. M gen yon patnè m ki rele m la, li di m apèn li fèk achte yon telefòn tou nèf, li pran telefòn nan. Li mete l sou yon chèz nan salon an. Li antre, l al nan konsin nan. Gen yon moun ki gentan antre anndan an, li pran telefòn nan. E sa k fè mwen di nou gen anpil bagay mezanmi, fòk nou evite yo. Lè nou anndan kay yo, Ayisyèn yo, lè nou fin lè nou fin manje gwo diri, gwo pwa, gwo lwil, gwo magi, gwo epis, gwo piman, evite bagay sa yo. Lè nou anndan kay la, Ayisyèn yo gon mòd lè yo fin manje, yo fè men pil chay mouda yo, men pil devan yo, yo lage mouda yo blo atè a. Pòt sa, depi nou pap soti, toujou met on kle ladann, toujou veye tèt nou mezanmi. Nou nan Sendomeng, lè nou mouri, nou mouri pou 2 pwoje nou. Imajine w, gade bèl tren nap gade. Gad, gad, Sendomeng bèl anpil, men jan w wè l bèl la konsa l sal. Gade, gade, gade bèl bagay n ap gade. Se vre, yo pa vle wè nou nan peyi a. Se nou menm ki pou fè prida tèt nou. Nou pa pral travay, pa pran lari, pa nan mache pou bèl plezi. Ayisyen an gon mòd, lè w tande panyòl la ap pase yon mizik, ou wè li menm l ale tou, li achte sèlvès, li nan mitan panyòl la, l ap bwè, mizik ap pase, pou wè Ayisyen an k ap danse. Li pa pale panyòl, li pa pale espanyòl, li pa li pa tande ni moute, li pa tande ni desann. L ap bwè sèlvès, l ap danse, epi pou wè blan k ap pale sou do l. Mezanmi, bagay sa yo, evite yo. Pou ti bout mwa sa, Ayisyen ki mouri, Ayisyèn, nou pa ka kontwole, nou pa ka pale. Mezanmi, bagay sa yo nan Sendomeng. Lè nou fin manje gwo diri, Lè nou bwè yon reflèk dèyè l, nou rann yon gaz. Sa pa vle di ke nou panyòl pou sa. Veye tèt nou mezanmi. Se ti videyo sa mwen te pase pataje avè nou. Pataje videyo sa avèk zanmi w. Pase l ba yon lòt mezanmi. M ap di nou sa tou. Ou menm ki nan Sendomeng, ou peye yon ti kay 4000 goud, 3000 goud. Ret nan kay ou pou kò w. Pa pran moun avè w. Ou lwe yon ti kay 4000 goud, Bondye fè depi mwa rive, ou peye ti kòb kay ou. Men depi w tande ou pran 2 moun ou mete nan kay la ki pou peye l ansanm avè w, gade, se pwoblèm w al chache met nan kò w. Peye yon ti kay 3000 goud ou menm pou kò w, depi mwa rive ou poup, ou peye ti kay ou. Men depi w tande w fè sa, ou pran 2 moun, ou ta di chak moun ap bay 1000 goud, ekonomi an ap yon ti jan vin mehòl pou ou. W ap wè depi mwa a rive, ou menm ki te konn ap peye ti kay la 3000 goud ou depi lè a rive. Gade, depi w met yon lòt moun nan kay la, djòl ou kòmanse long, kay kòmanse p ap ka peye. Ou ta di wi chak moun ap bay 1000 goud. Ou wè lè sa travay, li di w li gen yon bagay l ap voye fè Ayiti. Remò nan mouda w, mezanmi. Lè w lwe yon ti kay pou kò w, depi w wè yon lòt moun di w wi l ap vin kote w, di l non. Si w ka ede l nan 2000 pèso pou l lwe kay li, voye l al lwe kay li. Se pwoblèm w ap chache bay tèt ou. Bay sa yo envite yo. se ti videyo sa mwen te vin pataje avè nou. Mezanmi, mwen gen chanèl YouTube mwen. Mwen bezwen pou l rive avèk 1000 abòne. M ap mande w. Ou menm k ap gade videyo sa, pase kite yon grenn abòne sou chanèl YouTube la pou mwen silvouplè. Like, pataje videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Pase bòn jounen. Mèsi.